Vòlè sot frè m la. Vòlè sot pran telefòn mwen la kouzen. Vòlè sot pran telefòn. Jan m ap gade la sanble misye te gen zam sou li. Bondye fè yo pa tire w menm. Monchè kouzen, m sezi bagay sa. Jan yo di m peyi bò isi gen sekirite. Monchè kouzen m bon m di w m pa ka konprann bagay sa. M pa ka konprann kòman bagay sa fè fèt. M sezi bagay sa. Ben, Bondye fè w pa fè rebèl menm. A m pa fè rebèl. Men si m te fè rebèl, genlè misye t ap tiye m. Ou t ap kadav. Genlè misye t ap tiye m. Si m te fè rebèl, genlè misye t ap tiye m. Sanble misye te gen zam sou li. Non bon, m ta pral dèyè w la. Ah kouzen, bagay la tris, bagay la tris, bagay la. Kiyès k ap rele w? Oh, kòmandan Peter, se k ap rele w. Alo, kòmandan. Oh, sa k gen la, bòs la? Sa k ap fèt? Yo, atis, sa k pase la menm? Ah, gon machandiz ki vini ene mwen la menn. Hein, bòs yo ap mande m bagay yo menn. Ah, men, se pa fòt mwen non, menn. Ah, monchè, kòmandan, ou pa sipoze pale. M konn kòman bagay yo deja, m konn kòman biznis la ye deja. Sa w ap di m la menn? M mete kò mwen deyò, hein? Monchè, m pa nan pale anpil avè w, frè m. Demen, pote machandiz mwen ban mwen, frè m. Yeah, bòs la, kòmandan Peter. Tout bagay la, yo fache menm. Tout bagay la, machandiz la la deja. Gentan nou menm deja. Yon ti reta pa fòt mwen. Ou konn kòman bagay yo ye. Ou pa ka mache sou moun avè l konsa. Se pa sa, papa. M ap fè de tou, papa. M di w sa, frè m. E m pa nan pale anpil avè w, frè m. M ale, frè m. Tchaw. Ou pa bezwen fache ansanm avèk mwen, kòmandan. Tèt frèt, tout bagay ok. Gad kòman misye pale rèd ansanm avèk mwen. Ayi sa l fè m? Pa gen pwoblèm, m ap jere l. Sa aktyèlman yon telefòn m achte byen chè, kòm m fèk achte telefòn nan wi kouzen. Gen kontak yo. Ah bon, ke bon konn kòman w ap fè, kòman m pral fè gen kontak yo non kouzen. E sa, e a danje. Ah m pa t konn, vo mye pito m te rete Ayiti kouzen. M pa t panse sa. Ale kouzen m deyò a. Ben pa gen danje. Oh, frero, kòman w ye la? M anfòm wi sista. Kote w te ye la? Deyò m te ye wi. Deyò w te ye. M gen 30 minit la ou di deyò w te ye. Sa sa fè m sou menm si w gen 30 minit la depi w parèt m sipoze la tou. Sista sonje m pale w m di w a ka tan pou renmen. Wi m konn sa men sa pa enpeche m soti deyò pou sa. Sista mwen gen yon bi, mwen gen yon zam pou m, yon nèg k ap m jwenn li anndan salon an la. Pa bliye manman nou pati, manman nou kite mwen avè w e mwen k pi gran. Pa bliye se de ti sè nou ye. Wi m konnen sa, kisa sa gen pou mwen avè m? Avè w m ap pale avè w epi se rebèl w ap fè avè m. Pase w nan chanm ou. Ben ok, si w bezwen m nan chanm nan wa rele m. Oh oh. Mesye oh, apa jan kounya lè w ap pale avè yo yo ap pran pòz rebèl yo. Bonswa sista cheri kòman w ye? Ah sis m la, m poze men ou menm? Ah ou konnen mwen la, m pa janm tande ni ou menm ni frè w la. Kòman w pa janm tande ni mwen ni frè m nan? Ah m ap plede rele Peter li pa janm pran apèl m pa konn sa l gen avè m paske mwen m pat gen anyen avè l. Sa k pou ta fè m wè w la vre? An l pa pran apèl ou? Non, ou pa wè l pou mwen sis? Pitit, Peter gon chanje nan kay la. Ou konn tande l chanje a, li chanje, li pa menm moun nan. Oh, kòman sa? M pa konnen, talè m ap pale avè l, l ap pale kòmsi yon ton vrèman wo avè m. Peter pa t janm konn abitye pale konsa avè m. Humm, enben, Peter gen lòt fanm depi w wè sa. Ah, m pa konnen sista. E ou pa eseye fè tchèk zanmi l pou konn kote l ye, rès bagay sa yo? Non, se ou menm ki sè l. M vini la pou m kapab konnen enfòmasyon de li. Kòman, li pa la menm? Di m non. Pwoblèm ki pase a, Peter pa chita nan kay la. Li pa chita nan kay la e lontan li te konn plis pale avè m. Kounye a depi l vini, li se nan telefòn ap regle afè l, li pa menm ban m, li pa ban m menm atansyon li te konn ban m nan kay la. Oh mon Dieu! Que dois-je faire? Tout kote m pase m pa bon non. Tout moun tcheke m pa ka jwenn anyen. Ouh! Bon moun sou wout mwen non Letènèl. Ban m yon djòb men. Oh! Connie nan bren an, m pa konn wè misye nan bren an non. Sa fè trè lontan m pa konn wè Connie nan bren an. Sa k gen frè? M poze, m poze. Ah, se blòk sa e sektè m ye, frè, m pa konnen men. Vrèman men. Yeah, blòk sa e marijuana e bòs ki ladan li, frè. Serye? M gon jan sa m pa konnen, men frè. Ou konnen bò isi a men, polis tout pakou sekirite, tout pakou, gen bagay ou pa ka rale konsa, men sa k gen. Monchè, m vin poze la men, m pa fè anyen anndan, m jis vin pran yon ti van la. Ah ben m plen tèt la, frè. Plen tèt. Kounya la jwè. Sa ou pa fèt konsa, konsa non. Kòman sa, nèg tankou w men, yon sòlda tankou w men, nou pa sipoze ret atè, fò plen tèt ou menm pou nou gen kontwòl peyi a, e tòg. Sa w di a reyèl. Monchè, ou konnen men, gen yon bagay m pa ka rete fè. Pran, pran, pran nimewo telefòn mwen pou m pase jwè tankou w pa ka ret atè men. Pa gen danje. Black Loki men. E ou menm, kòman ou rele frè? Yves Lesage. Ah men, pa gen pwoblèm non. Ya, man. Rele m. Ya, m ap. Bay Loki bla, bay Loki bri. Ok, ok. Respè. Ya. Chet, m kanpe la lontan, bon fò m rive lakay. Si m konnen kouzen m pral ban m pwoblèm, rive m rive l pral pale. Mèsi. Yon bòz mwen men se bon m reta bòz la e men. Se kon sa bon degoutan e men. Bòs la, sa k gen la? Sa k gen la tchou? Depi avan m bon voye yon bòz mwen bon m anreta avèk bòz la, sa k pase frè? Machandiz la bon. Pa janm fè sa ankò tande men. Bòs la, poukisa la bòs la? Yo men, ou bon m anreta machandiz la men, bagay yo pa konsa tchou. Poukisa bòs la? Se sa m pral di w la men. Machandiz la m pote pou ou la. Mwen menm se depi wè l vini l ap pale byen rèd ansanm avèk mwen. Bon m pa konprann li menm, li chanje nèt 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 ou konnen an. Ebyen w fè l yon bagay sista. Ebyen w fè l yon bagay tou paske si l pa pran apèl ou paske. Non, se ou menm ki sè l. Si l nan menm kay ansanm avè w, ou pa wè l, li pa rete nan kay la, sèke se paske w fè l yon bagay. Mwen menm se yo jis yon menaj. Dayè ou konn kòman jèn gason ayisyen ye. Ka wè lòt tifi deyò, li pa rete sou mwen ankò. Èske li pa dòmi lakay la? Bon, pou m pa ka fin konfime sa avèk 100 pou 100 paske m pa konnen. Leswa, lontan m te konn ap bay blag fini fini chak mwen antre nan chanm yo y al dòmi. Bon, leswa kounye a depi m antre nan chanm mwen l ap antre byen ta, m pa menm konnen m pa konnen l antre. Sa vle di m pa konn si l dòmi nan kay la ou non. M konprann. Ebyen ok sista m ale. Ebyen ok, m byen kontan wè w. Dakò. Dakò sista. Dakò. M te kontan wè w. Mwen menm tou. Tchao. Tchao. Li la wi. M gon lòt misyon pou ou menm. Sa k la bòs la? Men fò w pa anreta avèk misyon m papa. M toujou prè pou ou bòs la, di m. Ou toujou prè men? Yeah. Ou konn. Monchè, fò m fè yon jan m met misye deyò nan kay la. Paske m te gen dizon yon mwa ak misye, m wè misye ret nan kay la toujou. Misye pa leve al chache travay, e l ap mete manje manje m nan kay la, manje, w achte bagay byen chè, misye la, fò m fè yon jan m met misye deyò nan kay la. Fò m, m ap panse. Wi, m oblije met misye deyò nan kay la, pa gen le chwa. Sa m santi m. Gade gwo gwo konplo misye ap monte sou mwen. Taktik. Konn kijan m ap jere sa. Malgre nèg la e kouzen m, men misye pa respekte prensip lòt bò. Eben, ban m antre lakay la, ban m antre anndan pou m wè sa k ap fèt. Yo, man. A pa demen maten m vin la, man, m wè w pa fè travay, man. Kabann nan pa ranje, ou gen manje pou fè, men ou pa fè manje, e menm fatra yo la ou pa jete. Sa k pase menm, m pa konprann. Bon, m di w koze. M ap koute w. M pa vin bò isi a pou m vin travay avè w ni ret avè w. M jis vini ou resevwa m lakay ou, m ap fè yon ti tan lakay ou, pou lè m pa la. Si m fè yon bagay, ou ka fè yon bagay tou, men. Oh, enben, misye kòmanse pran dan sou mwen. M ap fout misye deyò nan kay la.